Sa gen ankò? Ki pwoblèm sa gen la? E pa ou te di e bò legim nan ou te bezwen? Wi. Epi m fin bò legim nan kounye a w ap vin pale, w ap vin pale ki yon pakèt pawòl. M konsyan. Men e tout vyann yo pran an. Ou konsyan e ki tout vyann ou pran? M pa di w ki jan kondisyon ye. M pa di w konsa si tout fwa m bò bò legim nan. Ban m pran. Ou pa gen anyen pou di m. Ban m pran, ban m pran legim. E ou ka pran pòz sou moun nan konsa wi frè. Frè, yo di w a manyen. Ou, èf nou kò men gen pran anplis. Kòman men gen pran anplis la? Yo pa fin tete sa ande papa, m pa di w kondisyon an se si m ba w bò legim nan ou pa nan vyann. Si m ba w bò sòs la, m pa nan vyann. Ou te pran bò legim nan, ou te pran pòz, e ou se yon moun ki renmen manje legim. Kòman bò w bò ladan? M byen bay li si tout fwa w pa aksepte ke m pran. Kòman, non monchè pa fin sa. E lès mwen ye. Kòb la se tchwi te ye wi, kòb la ou bliye se tchwi te ye. Epi m fè konsa w ap vin pale. Menm pou yon grenn pwa, ou fè m rayi w menm. M ap ba w, m ap ba w, m ap ba w karòt sa yo. Lapi pa met karòt nan manje m kounye a wè. An wè kiyès w ap rele a? Mesye, mesye, Pa konn sa. Sa k pase la mesye, sa k, oh, menm dòmi m pa ka dòmi nan zòn nan, n ap fè yon pakèt bri deyò a la. Yo, sa pa konsène w. Yo, pa konsène nou. Kòman sa pa konsène m nan? Nou pa konn se mwen menm ki kazèk zòn nan? Ah, kazèk DVD. Yo, m di w fò w ban m nan vyann yo frè. DVD. Ya, e. Nou pa gen anyen n ap di m. Non, pa gen anyen pou nou di m. Se manje a k mete nou nan diskisyon, e pa vre? Wi, e li menm. Rezon paske, e. M konn kisa m ap fè pou nou. Bagay ki mete nou nan diskisyon an, m ap pran l. W ap pran manje a? Wi. Anben, gade, ban m di w ti bagay. Silans lan. Diskisyon mwen, m arete manje a. E pa di ban m. Manje konn gen, talè, silans. Manje konn gen arete, ki kote w pral mete manje sa? Kounye a gen prizon pou manje. Gen prizon pou manje tou. Silans lan. Talè, blan, ou kazèk wi blan. Ou kazèk. Ki kote w pral mete manje sa yo? Nou pa konnen prizon a manje, se vant sa rele. Vant. Ou k lakoz sa rive. Mwen k lakoz sa rive. Kounye a pou yon grenn pwa sa rive la. Rizib, w ap mouri mò grangou. Sa w di m la a? Mwen pa renmen lekòl. Yo di edikasyon se kle siksè i ye. W ap wè i vin pale anpil la. Kle siksè. Kisa? Yo, kle siksè a. Kisa kle siksè a? Pou aprann, pou viv avèk edikasyon. Fò yo edike w byen. Nan fucking peyi sa mwen yo. Nan fucking, fò n ay wè direktè yo yo. Eli, a gen la frè m, bon zen pou ou. A w ap pale misye, sa k pase? Monchè direktè yo yo nou pral wè pi wa la, ou apèsi misye an wa pou mwen. Pase misye pa vle aprann lekòl menm menm menm. E jodi a m deside a enskri nan lekòl a yo yo a. Ebyen ok, direktè a anlè a, kouri anlè a m kwè w ap jwenn misye. Ebyen alèz. Sa di la, ok sa. Yo, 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 Depi nan fòm tèt ou, tout moun ap gentan wè w pa t renmen lekòl. Yo, nou pa pale, ya frè m, ya, pa gen pwoblèm. Ou, ki moun, ou, yo di w twò frekan. Ou twò frekan. Ok, ki frekan. Ou menm. Mache vit sou moun. Yo, kite moun nan nan. Bon mwen, bay peyi bloke sa, peyi lòk sa, fè timoun yo manke vin enskri. Genlè m ap fè anpil kòb ane sa non menn. Gade, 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 gade men. Gade, gade. Pwoblèm, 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 pwoblèm. Direktè Yoyo! Oh! Mesye Blanc ak Kelly, kòman sa gen la? Anfòm, anfòm wi. Anfòm la? E ou menm? Non pa mesye tande m poko gran. E direktè Yoyo, ou m bezwen la wi. Èske enskripsyon fini nan lekòl ou la deja? Monchè Kelly, ou konnen se timoun zòn nan w ye, menm si enskripsyon ta fini, pou ou, m t ap fè yon fason kanmenm. Alèz, mèsi anpil. Monchè, se pitan m nan yo mete deyò nan lekòl kote te ye a, e m deside pa kite y fè ane a chita, m oblije vin. Pitan w la nèg? Kon ou tonton m kounya w. Ok, neve m nan yo mete deyò nan lekòl kote y te ye a, m deside pa vle kite y chita, m vle enskri y nan lekòl w la. Se pou sa ke. Monchè, Kelly, si se ou k t ap tounen lekòl, m te ka fè yon fason pou m pran w nan lekòl pa m nan. Si se ti dyab sa, ti satan sa, negatif. Paske se tout moun anba a k ap pote m plent pou li, misye dezòd, li frekan, li pa respekte moun, mwen menm m ap vin gate elèv mwen yo. Jan m ap di w la misye chanje vre. Misye konplètman chanje, m fè moral li jan w ye a. Ou di misye chanje, pa vre? Depi yon moun pale avè l, se sèl sa li di. Sa vle di, hee, sa w di a la. Se sa m pa yon lè avè l. Men afè betiz la, m pa pran l nan men l. Misye pa nan betiz. Afè pale lèd avèk granmoun nan, m pa pran l nan men l. Jamè. Derespekte moun nan, m pa pran l nan men l. M fè moral la, li pa Se konsa m ka pran l nan lekòl la, men ban m pale avè l. Mèsi anpil, direktè. E, Blanc, èske w chanje vre? Yo! Kòman yo la? Ak gwo fal la, pa lonmen nonm nan bouch la, tande papa. Oh. Gad kòman moun nèg sou moun. Kelly. Sa dwe gen rezon defòme a vre. Gad kòman moun, yo, a wè sa, yon sak manman w pa yon sak yon kò, tande papa. Kelly. Sou moun. E misye w mete lekòl pa m nan, pa vre? Gad kanpe. Ti baka sa, ti djab sa. Kiyès ki baka? Si mwen te pa di mèsi sa. Ou wè, wè misye? On chen ke li ye, wi. M pa pran nan lekòl la, m pa janm pran misye nan lekòl la. E m te rantre nan lekòl la tou, pou te defòme tèt mwen menm jan ak ou. Oh! Nan ki, nan, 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 nan. Eh! Bazwen, ale avè l. Ale avè vye mòp la, ale, frekan. Ki moun ki, ki moun ki mòp la? Oh! Mesaj.